Baby! Baby! Chéri! Sa ye? Mwen pa bagay diw. Ki moun sa? Ki moun sa? Ou sonje m te pale ansanm avè w deja, bebe? Nou pa p retounen sou bagay sa. Ok? Bonswa, madam. Soyez sage. Bonswa. Chita non, oh bèl chita, chita. Chita, bèl chita. Cheri, vin chita. Baby, chita la, m pa vle deja. M pa gen anyen non, cheri. Chita, chita. Kiyès madanm sa? Chita non, m pral pale ansanm avè w wi. Chita. Ouy! Ou vle fè m fè tout tan m nan chita sèlman? Mèt chita, mèt chita. Kiyès ou ye, madanm? Se menm madanm nan pè w. Mwen k fè l pè m poukisa la? Kiyès ou ye? Ou konnen kòman sitiyasyon lavi a ye? Sa vle di. Kèk ansyen fanm ou yo? Manmi, ke m pa renmen sa ansanm avè w cheri. Non madanm, mwen se yon moun ki ap chache travay. Ou konnen kòman bagay la ye, lavi a di. Ou konnen, m pa gen moun ki pou ede m. E travay la, m bezwen yon ti travay jis pou m ka mannteni timoun yo. Ou konnen, mwen m te pase la, m te ka, m frape pòt la, por si acaso, si nou te bezwen yon moun. Ok, m konprann. E ki tip de travay ou konn fè? Madanm kalme w, ou malad? Ou se yon moun ki gen pwoblèm oubyen? Non. Sa w gen? Bebe, sa w gen la? Ou konnen lè w malèrèz avè lè w rive nan pami moun ki gran nèg, e pa menm bagay. Men madanm nan mwen. Bebe, pou m di w, ban m di w, li vini pou nesesite moun nan pou travay, ok? Li vini, bon, m pa t menm panse li, m panse se te zanmi w lan, ok? Ou menm ap fawouchè mwen, ou genlè se tafyatè parèy mwen, e ou pa panse nou gen pwoblèm. Ok cheri, ou mèt relax, ok? Pale a madanm nan, epi li menm l ap di w ki travay li konn fè, epi ou menm tou w ap di l men ki travay ki gen pou fè. Ou pa wè madanm nan sanble avèk yon moun ki gen pwoblèm mantal? Epi cheri. W ap pale ansanm avèk yon moun li. Cheri. E timoun mwen yo, m pa ka pran nenpòt moun la cheri. Relax man, Madanm talè, la sèl kondisyon, ki lang ou pale menm espesyalman, ki lang ou pale? Paske m avèk 3 timoun, m pa pale avèk yo yon pakèt vye kreyòl mawon mwen menm. Èske ou degaje w byen nan espanyòl lan? Èske ou degaje w byen nan anglè an? Kòman ou travay? Kòman langaj ou ye an franse, silvouplè? Madanm, mwen pa pale zanglè. Mwen pale payòl avèk kreyòl. Bebe, li di li pale espanyòl avèk kreyòl, ok? Talè, mwen menm ki gen pwoblèm ekoutè oubyen? Li pale payòl. Chouchou, mwen mete m nan pozisyon pou m konprann li. Pa pran, ou sonje ke m pale avè w, bebe, ok? An nou pa montre moun tanperaman ke nou genyen lakay nou, ok? M pale ansanm avè w deja, mwen di w ke men kijan, men kijan, men kijan. Kounye a li di w ke li pale kreyòl, espanyòl, ok? La ou menm, pale ansanm avè l, epi di l ki travay ki gen, epi li menm l ap di w ke. Kisa w konn fè nan kay? Kisa w konn fè nan kay? Madanm, mwen fè tout travay. M lave. Kalme w madanm, relax ou, pale tankou moun ki djanm. Si w pa malad, ok, m pa gen pwoblèm, nesesite moun nan vre. Ok? Men pou le moman n ap bezwen 2 moun isi a. N ap bezwen jeran, n ap bezwen sèvant, ok? Si w ap travay, si w vle travay, m ap ba w travay. Pale tankou moun ki gen, mete w djanm tankou fanm. Mwen lave, mwen pase, mwen fè manje. Sa m pa fin konnen yo, wa di m kòman pou m fè. Wa ede l baby, wa ede l. Si mwen fè yon bagay ke ou pa renmen l, w ap di m jis kòman pou m fè l. E konsa bagay yo ye. Moun pa fèt tou konnen, moun pa fèt tou konnen. M konprann sa, ok, m konprann sa. Men èske w se yon moun ki pwòp? Lè w ap fè yon bagay, èske w fè l nan yon sans ki pwòp? Baby, m ap vini. Pale dam nan, m ap vini cheri. Madanm. Èske w se yon moun ki pwòp? Pale m, pale m. Madanm, depi lè m kòmanse, w ap wè si m pwòp ak si m pa pwòp. Ou fè manje byen? Mwen fè manje. M fè manje. M fè tout travay an byen. Se ou menm ki pral konnen si jan m fè l la ou pa vle l ak si ou vle l. Epi w ap vin dèyè travay, ki look abiman sa, chosèt, yon vye bout wòb, vye bagay nan tèt ou. Poukisa w pa pran fanm oubyen pou vin dèyè travay la? Madanm, se pòv mwen ye, m pa ka nan pami gran nèg menm jan avè w. Se pòv mwen ye. Si m gon ti grenn rad ki miyò, se legliz m ale ak l. M pa ka pran tout rad mwen yo pou m vin gaspiye l. Madanm, gade, gòj mwen chèch, silvouplè. Ou ka fè m kado yon ti dlo? M ap ba w dlo a, wi. E ou se yon kretyèn? Wi, m al legliz, wi. Ou al legliz oubyen ou se yon kretyèn? Bon, m gen pou m konvèti, men m poko menm ale legliz. Bebe, m rive, wi. Ok, cheri, chita. Ou al legliz. M ap fè w konfyans. La sèl kondisyon, m gen yon pakèt bagay mwen anndan. M gen bijou, m gen bèl valiz, m gen bèl rad, bagay ki chè. La sèl kondisyon, m ta renmen ke menm yon epeng cheve nan kay lan pa pèdi. Ou bliye si m mande w dlo? Oh, kan nou koze. M ap ba w dlo a, men ou wè, m pa konprann. M pa mande w, mande. Ou pa wè m gen bijou. Men bijou, men bijou, madanm, men bijou. Baby, e sa ou m sa k pase, sèvi. Cheri? E sa ou m sèvi. Manman, m pral ansanm avè w. Kisa? Al pèdi pil bijou lòm yo pou yon sèvant? M pral ansanm avè w deja, chouchou. M pral ansanm avè w. Poukisa madam nan gentan rive sou pakèt bagay w ap rakonte l, sesi se lòt bò, bebe? Madam nan bezwen dlo. Madam nan bezwen dlo, al pran dlo pou li. Cheri, cheri, leve al dèyè dlo a bay madam nan, ok? Silvouplè, mesye, si w ka rann mwen sèvis sa, al pran ti dlo pou mwen, silvouplè. La se mwen gran ki gason la, ok? Se mwen ki gason la. Ou tande sa m di w la? Bebe leve al pran dlo bay madam nan, ok? Se travay li vin travay. Talè konsa ou pral kòmanse di l travay, oh sesi, se lòt bò. Bebe, silvouplè, leve al pran dlo a pou bay madam nan. Mwen vye bagay pran pòz chèf la mwen, m bouke a vye bagay sa mwen menm. Baby se pa chèf, ok? Fò dezobeyi, fò obeyi a mari w, ou pa ka dezobeyi mari w. Madam ban m di w, ou pa bezwen okipe l, ok? Ou pa bezwen okipe l. Se konsa l ye, ok? Li poko abitye avèk tanperaman w, li poko abitye avè w, ou konprann? Li poko konnen kiyès ou ye. Madanm ou byen sanble yon frekant. Non, banm di w. Li frekan. Se konsa l ye, stil. Ou konnen li zizi, li jwenn bèl kay pou l rete, machin pou l woule. Ou konprann? Yo sou stil, y ap fè frekan sou mari yo. Men yo pa janm konnen si se mari yo a demen non, ki ka ede yo. Ou konprann sa m di w la? Fè tèt ou konfyans tou senpleman. E m kwè nan ou, wi. Ou konprann? Wi. Paske malere pa chen. Malerèz pa chen. Ou konprann? Wi. Men se ou menm ki pou fè valè tèt ou. Wi. Ou wè bagay madam nan la, fè kòmsi ou pa t wè l. Wi. Sa w vin fè a, fè l. E mwen menm m ap peye w. Se mwen k ap peye w. Ok. Ou konprann sa m di w la? Wi. Se mwen k ap peye w. Wi. Ou pa bezwen enkyete w. Se travay ou vin travay, mwen menm tou, si l ap fè w pase mizè, ou ka rele m an kachèt ou di a, mesye, men sa l ap fè m fè, wi, men sa l ap fè m fè. Epi mwen menm, m ap aranje sa pou ou. Wi. Rès la gen pou l ap vini la. Ou konprann? Wi. Ou mèt rele m, ou pale ansanm avè m, ou di m sa, epi mwen menm, m ap fè l fè yo tou. Wi. Ou kwè l pa vle al pran dlo a, m di l al pran l, al pran l. Wi. Men pès la ap vini. Ki pil chichichichichi sa yo? Ah bebe, ou pa bezwen di ki pil chi. Wè tèlman, wè, gad gode a, gade w wè. Wi, e sa w pa ka konprann nan? Wi, ah, chita chouchou. Mèsi, wi. Oh, bebe pa gen kouvèpè ladan. Ah cheri, ki pil konplikasyon sa yo? Bon moun nan bay dlo, oh. Ou ba li lanmen l, wi. Depi vè a pwòp ya. Talè, sa w fè la? Se bèl jès li fè. Non. Cheri, ou pa bezwen pale. Se bèl jès li fè. Sa l fè, yon bon bagay li fè la? Se bèl jès li fè. Ok, m dakò avè l. Si m rakonte w pase m, ou p ap janm kwè m. M te lan menm nivo avè l. Jounen jodi a, si w wè m vin rive konsa, se gras a Bondye, ok. M t al dòmi devan yon pòt kay yon moun. Li te ban m dlo. Se lan yon vèso konsa m te mete l, ok. Alò, m pa wè pou ki rezon w ap maltrete l. Si w wè si w maltrete l, m ap vire, m ap ba w kay la, m ap kite w lan kay la, paske se mwen w maltrete tou. Bravo, ou pral avè l. M pral avè l, ok. Mèsi, wi. M pral avè l. Mèsi, wi. E pa sa w vle? Non, nou pa bezwen, nou pa bezwen pale. Bebe, ban m di w. Si w maltrete l, ou maltrete m. M pa maltrete l, sof ke m ba l prensip yo. Se nòmal si yon moun ap vin travay lakay mwen pou m ba l prensip. Mwen dakò avè w. Men sa l fè a, sa l fè a, pa gen pou wè avèk rapò kò. Ou ba l dlo, li pa bwè nan godo, li bay. Non cheri, sèl, anben e lè m ba l manje menm, m ap tire l nan fatra? Bebe, m ap achte yon asyèt pou ou. M ap mete nan sa. Non. Talè, non, se yon randevou ou gen avèk sèvant sa oubyen? Pa mwen, pse, pse, pse. Pa mwen, eh, pse, pa mwen, ok? Chita, chita kisa? Wow. Pa mwen, ok? Pa mwen. Pa mwen. Pa mwen. Ou vle ret, talè, talè, talè. Ou vle ret ansanm avèk sèvant ou? Konnen depi m fè yon ti bizou pou ou w ap kalme w. Chita cheri. Non cheri, m pa febli konsa, ok? Pa mwen, pa mwen. Pa mwen. Genlè mwen pou ta leve m, m ap leve m mete w chita. Si w pa vle, m ap leve m mete w chita. Ah, talè, men madam nan ap koupe m kout je. M ap lòt ou mye oubyen? Non, ti dlo l ap bwè. Kite ti dam nan bwè dlo. Non, mesye, mesye. Atansyon, monte m, kite m trankil mwen, kite m. Mesye, ou konn poukisa? E pa pou anyen non mwen mache avèk gode an. Se poutèt ou konnen gen anpil maladi kowonaviris deyò a. Pi fasil pòv yo pa genyen l. E pi fasil gran nèg yo ki genyen l. Nou se gran nèg, nou menm nou mache tout kote, nou vizite tout kote, gwo ofisin, tout bagay. Menm lè se madanm mwen, fò m kòmanse depega w wi. Gwo ofisin. Yo antre tout kote, tout gwo kote. A vle di yo fè gwo rankont. M pa vle mwen ki fin pòv, ki gen de twa timoun sou kont mwen pou m ap bay manje, pou m ap bay bwè, pou m vin pran maladi nan men nou. Sa vle di mwen k ap ba w maladi a oubyen? M pa konprann. Epi pa di sa. Se pa mwen. Bon, m pa renmen jan w ye a. Cheri ou mèt chita, ok? Talè kon, m pral, bon, m pral moutre w. E pa isi, men deplase devan pòt mwen an. Bon, m al moutre dam nan kote l ap travay la, ok? Deplase devan pòt mwen an. M pral moutre l kote l ap travay la. Ou tande sa m di w la? M pral solisite sou entènèt. M ap jwenn ou. Poze w la, cheri. Deplase devan pòt mwen an. M ap vin ak solisyon. M ap vin ak solisyon. Deplase devan. Talè, ban m 5 minit. Ou vle aksyon? Ret la, cheri. Ou vle zam nan pou oubyen? Ret la, ret la. Deplase devan pòt mwen an. Ret la, m pral moutre w aksyon. Deplase. Poze w, kalme w. Bebe, kalme w. Talè, m pral fè l ale. Kalme w, m di w. Isi a, se ou kòmande oubyen mwen menm? Sa vle di, ou pa ta ka gen kowonaviris? E gran nèg yo ki gen kowonaviris. E gran nèg ki gen kowonaviris. Sa vle di kowonaviris. Al dèyè kouto a pou oubyen, al dèyè kouto a pou oubyen zam nan. Deplase w devan pòt la. Mwen di w rete la, madanm. Mwen di w rete la. Deplase. M pral ba w travay pou fè. Deplase. Deplase, m di w deplase. Fout ou sabò la, deplase. Vini cheri, men madanm vini. M di l deplase, ou di l vini. Li deplase, men vini, vini. Men, kòmanse vin al pwòpte anndan. Ou pa vin fè malpwòpte. Kòmanse vin al pwòpte anndan. Esklav ou m ye? Yon lòt sèvant k ap vini an, e pa vye fanm sa. Yon lòt sèvant k ap vini an. Ah, se, talè, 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 ah, e sa fò te di m, e mwen pès, mwen sesi, mwen sela. Pran sa nan men m. M pa konprann. Pran sa nan men m, vin al pwòpte anndan. Paske vèsò a k sal la, atè a k sal la, se li menm ki ta pral. Pran sa nan men m vin al pwòpte. Bravo, kisa pou la? M pa di w m pa esklav ou mwen menm. M pa di w m pa esklav ou. M pa t gentan ba w prensip lan depi davans. Ou gen pou mande m padon. M pa ka esklav gason. Ou gen pou mande m padon. Non cheri, m ap travay. Ou gen pou mande m padon, m di w. Ou gen pou mande m padon. Ah, ou panse ke paske w pral ban m yon 1000 peso, yon 2000 peso, ou pral jwenn feblès mwen? Ah, cheri, ban m di w. M pa janm ba w 1000 peso mwen menm. M fè 15 000 lan, bebe. M fè 10 000 lan, manmi men ni. M fè 15 000 lan, bebe men ni. Mèsi. 5000 lan, men ni. Fò w ka konprann mwen, tande. E pa repwochan. M ap pale verite a sèlman. Non, apa vye bagay sèvant sa. On jan de fè sèvant, w ap m al de yon dlo, w ap tchitchitchi ansanm avèk sèvant lan. Sa w gen pou di avèk sèvant lan sou kote? Si gon bagay sou kote w ap di avè m w ap di. A, si e pou mwen, aswè w dòmi sou po. M p ap fè okenn manje pou ou. Bon nan kisa m pran la? Baby, Bertha! Vini m pale w cheri. Vini m pale w. Bon nan kisa m pran la mesye? Gade kòman l kòmanse chanje. Hein? Dam nan vin la. Li rete yon liy pou l manje dam nan. Bon kisa pou m fè nan kay sa? Men sa m dwe isi a, men li men. Wè sa k pi fasil pou mwen, men li men. Men, manje. Fini avè l. Afè pou m ap boule, boule. Depi! Boule pou mwen. Men, lè fini al pran yon vè dlo cho anndan an bwè l. Sòlda men ban l. Esklav. Wi, la femme. Koupe l la.